Zanmi m, gade istwa sa jiska lafen, ou pap regrèt. Ann al wè. Mwen pou kò la. E ou menm tou? Nèg ka di menm jan pou ou? Ah bon, mwen e machin mwen m pral chache la. Men mwen m ap mache a pye m ap fè ti plezi. Wi. Enpòtan wi. Bon, lè w ap mache a pye konsa, w pa pè pou yo vòlè w, pa pè bèl moun sa. Chè, Oh my God! Ou te gentan santi w ta. E konsa m ye, kon che kit. Se vre. Yeah. Men di m byen fè. Byen fè. Ou serye? Toujou serye nan sa. Depi m nan kontak bèl moun sa yo, se serye li ye. Sou ki w kanpe menm? Sou ki m kanpe? Bon, ou konprann bagay yo jan y ap fonksyone. Dayè, m nan lari a pou kò m, e m just m di machin mwen m pral chache la. Madanm mwen mouri, bon, se te yon ti grenn mirak. Paske m ap fè vi mwen, e se youn ki nan sans mwen ye a nan sans mwen ye. Serye? Mwen vrèman serye. Serye sa w di a? M pa pa serye. Mèsi, eskiz mwen. Bon, mwen bay yon sekans, m pa travay mwen pou ansanm avè m la. Non, m pa travay mwen, eskize m si m di sa. Machin fò nan men m ka ansanm avè w. Plis pale. Ebyen mwen m pa gen pwoblèm non, paske m te sèl m ap mache konsa, e paske m t ap sòti. M swete sa. Mèsi. Kisa n ap fè la? N ap kontinye. Dakò. Ay, machin fò. Sa k ye la? Patwon, kòman sa ye? M ta fè dòmi la, patwon. E kot frè m nan menm? Misye pa la non. E misye pa la? Non, misye sòti. Oh. N ale non. Non, m pa depase non. M pral fè yon ti pale avè. Ebyen patwon, machin se pou ou, monte non patwon. Ebyen pa gen pwoblèm non frè m. Monte non patwon. M ta fè yon dòmi la patwon. La femme d'abord. Wi, ou konn sa te di m. Ebyen. N ap deplase patwon? Non, m pa prale non. M pral fè yon ti pale avè. Ah, ou p ap deplase? Pale w ap pale avè l? M pral pale avè l. Ah, m pa bezwen fè l pati? Non, w pa bezwen fè l pati, pati. Men dakò patwon, degaje w non patwon. Ou ranje kò w men. M di w m pral pale avè w. M ap fè yon ti eskiz monchè. Ah, monchè. Eskize m patwon, eskize m, eskize m. Wa eskize m patwon. Pa gen bezwen, m ap rele w. Ya, dakò patwon. Ok. Monchè, se jan m di w la. Monchè, se jan m di w la, paske wè mwen menm, ke mwen bezwen yon moun nan vi mwen. Semèn pase la, madanm mwen fè yon aksidan, li mouri. Epi m ap imajine m, frè m nan se yon nèg ki gen anpil kòb li ye. M wè machin sa, jan m di w la, e pou frè m li ye. Misye pa la kounye a, li nan ofisin li. M just m ap pale ansanm avè w la. M pa konn sa w panse ke si nou ka fè wout la ansanm, e ou vrèman nan sans mwen. M konnen w pral di ke mwen jwenn ak yon premye fwa, bagay sa yo, ou konnen nan lanmou pa gen sa, depi ou renmen moun nan, li nan sans ou, pa gen koze a premye fwa. Sa se m pral tande opinyon w, kisa n ap fè, kijan n ap jere bagay yo. Bon. Mwen menm pa gen pwoblèm tou non. M pa gen pwoblèm paske m wè m santi ke ou vle rive sou mwen. Bon, mwen menm tou m te a la rechèch yon moun pou m te ka fè vi m. Malgre w elas, bon, e madanm ou se moun mouri, mwen menm m pa gen mari. Bon, pou m byen di w, paske pandan lè m te rankontre yon ti patnè sou Facebook, nou t ap pale, bon, te gen yon bagay ki te vin pase mwen menm antre li paske. nou fè rankont, epi sa m te panse an, se pa t. Sou Facebook ou di m? Oh wi. Facebook ou di m? Oh wi. Epi m al rankontre sou yon plas, epi vrèman, m fè yon fot, m pa t byen gade byen, bon, elas m te vin rate ti patnè an, bon, m pa vle kite sa pèdi, m pa vle kite sa. Se, m byen kontan ke m te rankontre ansanm avè w, bon, m panse ke mwen, antre mwen menm avè w nou p ap regrèt, m panse n ap fè wout la ansanm, tout bagay ap oke, pou bò kote m. E mwen menm, pou bò kote m pa gen pwoblèm tou non cheri. Ou panse? Ebyen sa l ye, n ap fè wout la. N ap fè wout la ansanm. Ebyen oke. Ebyen dakò. I love you. Love you too. Yeah. Oh my God. Mwen kwè nan bagay la, m santi m ap viv wi la. Alò vye mwen menm sa, hein. Oh, ou ko rive menm, m gentan santi w ap viv. Yon ti ti gason la. Ok, an fè sa. Sa. Ado! W ale cheri? M ale. Dakò, dakò. N ap wè yon lòt fwa ankò? Ok. Dakò. Pa gen. Tout bagay te byen pase. Kisa, kisa k byen pase a? Ado, mwen ta fè konsa la. Pa gen anyen k fèt monchè. Pa gen anyen pa Non, pa gen anyen monchè. Non, jan m te wè machin nan t ap souke la, pa gen anyen pa gen. Pa gen anyen k fèt non. Pa gen pwoblèm non patwon. Ay pou jan m wè machin nan t ap. Tranbleman de tè monchè. Tranbleman de tè. Ki ta k pase? Pa gen pwoblèm non patwon. M kontan sa. Dakò patwon. Ey, sa w ap fè patwon, ou prale oubyen w ap rete toujou? Bon, m prale wi, ou konnen. M ap rete la. Ay, pa gen pwoblèm non patwon. Kisa w ap fè? Anben, m ap retann, m ap retann fò la. Anben, pa gen pwoblèm non patwon. Dakò patwon. Patwon, pa gen anyen. Lè mwen di pa gen anyen, m asepte. Anben, m la wi patwon, m ap tann fò la. Mesye, sa manzè te panse la mesye? Ou wè fanm sa e pa lòt li ye. Se fanm sa ki te jete frè m nan. Se li, paske frè m nan te moutre m foto l e m wè se li. M kraze m kraze nèt, l ap degaje l. Sa l te panse? Konsa, m jere l nèt. Baw! Mesye, nou pa lave machin nan menm non. Tito, kote machin sa mesye, nou pa lave machin nan menm non. Kiyès, kiyès ki chofè machin sa? Mwen ki chofè a wi patwon. Epi poukisa nou pa lave machin nan? Mwen pa mwen non patwon. Eh, non, talè fò m rele ti Ledi a menn, fò m rele l. Mande tann machin nan men. Mwen rele l non patwon. E gaz w ap boule la a menm. Bon, talè w ka fè pou la. Alo. Bon, pou ti Ledi m ap rele la. Alo. Marika? Pa gen pwoblèm. M ap tann ou la. Ba ok patwon. Ya, n ap rete tann li la ou n ap rele, nou sonje ti dam m te jwenn sou plas la lè lòt delekan te vin. Ya. Se li menm. Sa n ap fè? N ap tann li la oubyen n ap fè l avanse? Ou pa konn fanm nan monchè. N ap fè l avanse patwon? Non, n ap rete la, mesye m ap vin kote la. Bidjo ki konn dam nan m ap pale a, paske ou pa t la men. Kòman m mèt desann al si m wè l kote l ap vini ou? Kanpe pou wè si l ap vin deyò a. Ale, patwon. Ale, patwon. Ey, ou wè sa vini, patwon. Bonswa. Bonswa. Kòman ye? Ah. Mwen pa t ap rele, poutèt m ap tann apèl ou pa janm rele. E vre? Non, lè m pran nimewo moun m pa kou rele l kout konsa, m toujou fè yon ti reflechi avan m rele l paske m pran twòp kou nan lavi m. Ou konprann, m pa vle tounen pran kou ankò. E sa fè m pa t rele w tousuit. Ou konprann? Apre sa, m ap rele w kanmenm. Apre sa, kot jènjan an? Bebe lakay la wi. Li avèk yon sè l. Poukisa w kite jènjan an lakay ou? Li avèk yon sè l, l ap dòmi. Apre sa, li di sè l li p ap sòti la, li ap veye. Ah, ou gen sè isit la? Wi. Oh, se byen sa. Waw. Trè joli, wi. Oh, sa ye patwon. Sa e madanm mwen, e patwon mwen, pitit mwen. Men la, m pa konprann. Sa k ap pase la? Mwen pitit mwen, e patwon. Se de li m t ap pale w la, wi. Ou sonje w te pale m de ou te gen manman pitit? Se de li m t ap pale w la, wi, patwon. Manman pitit mwen. Jisteman ke jan fason manzè te konpòte l la, mwen santi ke m pa t ka kontinye avè l, m te jis mete fen nan relasyon an. Mwen te di sa, paske nan yon relasyon, len dwe respekte lòt. Mwen dwe respekte madanm mwen, li dwe respekte m. E tout sa m fè pou madanm mwen konprann mwen, li pa t ka konprann, m te mete fen nan relasyon an. E manman pitit mwen. Men la, sa m ap tande la? E manman pitit mwen. Sa vle di li k papa, se misye, e chofè m nan k papa jènjan an? Li menm ki chofè w? Wi. Li menm ki papa pitit mwen, li pa t pran ka de ni mwen menm ak tout pitit la. Manti l ap ba w. L ap mache gwo gay nan lari a epi timoun nan mwen m ap pase mizè avèk timoun nan. Kounye a w kòmanse pran. Kounye a w Yo, pa t panse sa de ou non menn. Pou jan n ap ye Credo menn. Ou gen madanm ou la, ou lage l avèk pitit ou. Patwon se pa mwen menm. Patwon, m ap di w, m ap di w. Yo, tande, tande. Fanm pa ba, apati de jodi a menn, w ap pran swen madanm ou ak pitit ou menn. Dayè, w ap travay, w ap fè kòb. Pitit ou pa ka nan move swen menn. M toujou bay kòb wi patwon. Eskize m tou paske m pa t konnen si se madanm ou. Lè w jwenn yon moun nan lari, ou pa konnen ak ki jan w ap kraze, dayè ou pa t prezante m li. E sa eskize m. E se w ap pran swen w tande, ak tout pitit la. Ou tande? Ou menm tou m ta swete w gon chanjman konpòteman w. Si gon bagay ki te pase, m swete ke n ap tande. Se lè w ap pran m byen kote w pa t sipoze pran sa. Kisa m fè? Cheri banm di w byen, nan yon relasyon n ap viv tankou de ti pijon. Ou dwe gen respè pou mwen, m dwe gen respè pou ou. Si w pa gen pou respè pou mwen, ki jan de relasyon relasyon sa ye? Se konsa nou te rive met fen patwon. Ok? Ebyen, li pa t gen respè pou mwen, m asepte sa tout sa w di a patwon. Li pa t gen respè pou mwen, m te chwazi met fen avè l. E m pran swen pitit mwen patwon. Bon, m ta swete w pran swen pitit ou, e pa sèl swen pitit ou, pran swen madanm ou tou. Dayè w gen yon bèl fanm nan men w konsa men. Patwon, mo madanm nan m pa fin renmen. Se pa tout nèg ki gen chans pou gen yon fanm konsa. Ou konprann? Ou wè mwen menm, m gen kòb. E sekirite a ka di w sa k pase m lotrejou. E frè m nan ka di w sa k pase m lotrejou. Avèk youn pami nou kraze sou figi. Li menm li te la. Se sa k koz menm ki fè mwen avè nou rankontre, ki fè li ban m nimewo. Fè swen madanm ou tande. Ok, ti cheri pa gen pwoblèm tande. Ok. Ok, ok. Ebyen, n ale. Nou pral nan.